M ap di bonjou, bonswa a tout popilasyon ayisyèn nan. M salye tout pèp ayisyen. Tout moun konnen gon batay k ap fèt anndan twazyèm nan depi premye jen 2021 a no jou. Tout moun konnen tout sa k pase anndan twazyèm nan. Nèg Gran Ravin a Vilaj avèk alye yo anvayi pèp twazyèm nan. Tripotay lakay. Menm komisarya anndan Matisan 1, nèg yo kraze l. Nèg yo fè kadejak, yo vòlè, yo fè kidnapin. Nou menm, nou toujou konnen tout sa nèg Gran Ravin ka fè. Jodi a, nèg Gran Ravin anvayi tout zòn nan. Lè yo anvayi tout zòn nan, yo atake komisarya a. Nou menm nèg Tibwa, nou konnen si nèg yo pran komisarya a, yo pran materyèl leta a, tout sa yo ka fè avè l. Nou menm nou chwazi al goumen, nou repouse nèg yo, e nou menm materyèl leta yo lan men nou. Paske nou pa t vle nèg yo antre anndan komisarya a epi pran materyèl leta a pou y al fè tout vye zak avè l. Dayè tout moun konnen 12 mas ke pèp ayisyen p ap janm bliye, tout moun konnen komisarya Tomasen ki fèk pase la, tout moun konnen sa k te pase nan komisarya Gran Ravin. Jodi a si nèg yo te rive anndan komisarya Beny lan, yo t ap pran tout materyèl ki ladan, yo t ap al bay leta pwoblèm, tout pèp ayisyen t ap al mele. N ap di leta ayisyen, n ap remèt tout materyèl leta ki nan men nou. Nou pa ènmi leta, nou pa ènmi ankenn pèp ayisyen. E nou pa vòlè, nou pa kidnapè. N ap di leta, pran responsablite w a pèp Fontamara, pran responsablite w a pèp Gran Sid la, pran responsablite w nan tout peyi a. Jodi a, tout moun ka wè, pa gon grenn polisye ki menm grafonyen. Anpil moun ap di yo pa wè polisye, yo pa sesi, pa gon grenn polisye ki grafonyen. N ap di leta, pran responsablite w. Jodi a, moun Fontamara, moun Matisan, Kafou pa gen kote pou l kenbe moun ankò. Gen anpil moun Matisan ki mouri lòt zòn. Gen anpil jèn tifi Matisan ke nèg fè kadejak sou li. Jodi a, leta, jwèt nan men w. N ap remèt tout materyèl yo, pran responsablite w. Mèsi pèp ayisyen.